Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou nou defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote pou yon lòt edisyon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou remèsye tout sipòtè nou yo ki te deja gade videyo nou yo. Rezon nimewo 1 a 30 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la ki pou ankouraje konpatriyòt nou yo pou yo mete tèt yo nan pi bon pozisyon pou nou travay ansanm pou nou remèt a peyi a lavi li te ba nou an. N ap mande w pou toujou kontinye gade videyo nou yo. Si toutfwa ou te gen yon zanmi oubyen yon fanmi ki pa gen Facebook, ou kapab voye yo dirèkteman sou paj YouTube Òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen kote yo kapab gade tout videyo yo, yo kapab pataje l tou avèk lòt kamarad ki pa genyen paj Facebook. Kòm ou te deja konnen nou te pote pou ou rezon nimewo 1 a 30 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Jodi a se yon plezi pou nou pote pou ou rezon nimewo 31. Men avan nou fè sa, n ap di w, ou menm ki t ap panse avèk gen yon kopi nan liv ke nou t ap pwomote, ke kolèg nou te ekri a, Manifès Kreyolis, kòm nou te di w deja, nan nouvèl Ayiti a, lang kreyòl la ap enpòtan. Kidonk, li enpòtan pou aprann ki orijin lang nan, ki valè lang nan genyen pou nou menm, ni nou menm k ap viv odeyò de peyi a, ni nou menm k ap viv anndan peyi a, pou nou kapab ankouraje pou nou pale lang nan plis, paske se yon fyète li dwe ye pou nou kòm yon pèp, ke nou gen lang pa nou menm, e li enpòtan pou w kapab aprann tout sa nan liv nou ki se Manifès Kreyolis, ki te ekri pa zanmi nou, kamarad nou, kolèg nou ki se James Francis. Nou rete sèlman yon kopi, ou menm ki ta renmen l, kontakte nou nan nimewo telefòn nou yo oubyen voye imèl pou nou. Ou kapab vizite nou nan www.lanbimawonayisyen.org kote ou kapab jwenn tout enfòmasyon sa yo. E n ap fè w jwenn youn nan liv kolèg nou yo te ekri ki se Manifès Kreyolis. Kòm ou te deja konnen nou te mete pou ou rezon nimewo 1 a 30 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, jodi a se yon plezi pou nou pou nou pote pou ou rezon nimewo 31 ki se nou vle konpatriyòt nou yo pou yo sispann trete tèt yo kòm esklav volontè k ap travay nan peyi blan. Se rezon sa ki fè nou dwe travay ansanm pou nou kapab kreye anviwònman ideyal sa nan peyi nou kote nou kapab envesti kapasite entèlektyèl nou, kapasite fizik nou pou nou wè se pou peyi nou n ap envesti enèji nou pou nou kapab kreye yon sosyete ideyal kote tout Ayisyen kapab kontribye men nan men travay swa w ap viv nan peyi a oubyen w p ap viv nan peyi a, finalman li dwe lè li tan pou tout konpatriyòt yo mete men ansanm pou yo remèt a peyi a lavi l te ba nou an. Li lè li tan pou refijye ayisyen k ap viv odeyò de peyi a pou yo sispann trete tèt yo kòm esklav volontè ki pou anrichi ekonomi peyi etranje yo olye de mete men nou ansanm pou nou kapab remèt a peyi a, pou nou kapab envesti enèji nou pou nou kreye yon sosyete ideyal nan peyi a kote nou kapab wè finalman olye de n ap anrichi ekonomi blan an se ekonomi peyi nou pou nou ap anrichi. Ban n raple w ankò rezon nimewo 31 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, sè ke nou vle pou konpatriyòt nou yo k ap viv nan peyi etranje yo, pou yo sispann trete tèt yo kòm esklav volontè ki pou anrichi ekonomi peyi blan. Se te yon plezi, n ap di w ankò, kapab revize videyo nou yo 1 a 31 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. N ap di w pataje videyo avèk zanmi w, avèk fanmi w. Kote ou kapab pataje mesaj la, òganizasyon Lwi Mawon Ayisyen ki vle fè yon bon travay nan kominote nou an pou nou ankouraje konpatriyòt nou yo pou yo remèt a peyi a lavi li te ba yo a. Nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, nou salye w, òganizasyon Lwi Mawon Ayisyen, an nou defann enterè goud la. Mèsi.